Bonjou, bonswa fanatik a Plezi Enfo yo. Jodi a nou gen kòm envite nou ki se Gracia Delva ki pral bay verite sou sa ki tap pase ant li menm e avèk Anel Joseph nou konnen ki deja ale nan peyi san chapo e Gracia Delva ki reponn Jounalis Morvan John Colem. Map envitew gade videyo a jiska la fen epi pa bliye abòne avèk chanèl a Plezi Enfo a. Mèsi pou yon bòn ekout. Senatè, se Morvan ki pibliye. Morvan, oh yeah, yeah. Morvan, bon, se Morvan ki pibliye li. Bon, Morvan son nèg ki, son atis, Morvan son sipèsta, son nèg, Morvan son atis li ye. Morvan son atis, son nèg, son lòt deba, son nèg ki ka gon lòt pwoblèm avè m. Paske son nèg k ap pale anpil de mwen de 2019, son nèg ki obsede avè m, tou sa. Men, m panse ke jodi a, misye Prestel, monchè, ban m di w, jodi a, konsa li ye, se sa li ye. Jodi a, misye Prestel, men sa misye pa konprann, sa misye ta dwe fè, sèvis misye ta dwe rann nou. E mwen menm, m ap met men m avèk tout moun ki bat bravo yo, m ap bat bravo pou misye, pou misye fè nou konnen, pou misye kapab fè peyi an konnen, moun k ap swiv yo, ke lapolis se oksilyè lajistis. Li travay pou lajistis, gon desizyon lajistis. E nan tout sa, w ap pale de akize, m pa ni akize, m pa t enkilpe, m pa nan anyen. Se lajistis tande moun yo nan sa misye konn abitye di yo deja, moun yo pale a lajistis. Gon jij, gon òdonans ki sòti. Poukisa se sa avèk plis sansasyon? Poukisa òdonans lan pa nan lari a? E sa ki fè ke menm anndan geto a, e sa ki fè ke jodi a gen anpil inosan nan prizon, e sa ki fè maten ou sot tande Chelson ki sot fè 10 an prizon. Menm rapò sa misye ap pale a, ke son dwa imen. Jou ke rapò sa ap sòti a 9 è di maten nan radyo Magik 9, san menm m potko rive nan 98 pousan, san menm a 11 è, a midi, yo potko rive nan palman pou yo te di sa, misye te gentan anonse l. Men poukisa lajistis gen yon òdonans ke l sòti, nou pa fè popilasyon konnen l? Mwen ta bat bravo pou sa. Mwen kwè ke misye t ap rann nou yon gwo sèvis. E m panse ke nan sèvis ke misye ap rann sosyete an, m t ap ankouraje misye jodi an, lè l fin fè pòs sa a, ke li menm, li reposte ankò. E lajenès ap kontan. Nou tout ap kontan. Mwen, kòm reprezantan lajenès, yon nèg ki enfliyanse jenès lan, ki mache, ki chante, ki danse, menm jan avè m. E menm kèlkeswa politik, kèlkeswa jan ke w ka wè l, m panse ke nou t ap kontan pou ke misye li ta pibliye òdonans lan e kote kèlkeswa tout moun ki te viktim yo pale devan yon jij, sa fini deja, sa se pwen final, sa pa gen pale de bagay sa ankò, se fini. Fò n fè lajistis peyi n yon ti konfyans. Fò n pa ale, jan w sot di la, m ta renmen tout moun k ap koute emisyon sa konprann byen, konprann byen entwodiksyon ou sot fè a. Ou se yon viktim, ou fèk viktim, menm jan avè m ki te viktim an 2019. Ou se yon viktim tou, menm jan ak Shelson maten an. E gen anpil lòt moun nan sosyete a ki viktim de difamasyon. Anpil lòt moun nan sosyete a kouri kite peyi a, pa gen kouraj ke m genyen, pa gen kouraj petèt ke w genyen, ki kanpe, ki la, k ap goumen. Mwen sot di toutalè a, m se yon nèg ki leve nan fanmi pòv. Manman m grandi m nan bak pen, m chante l. Yes, m konn grangou, m konn mizè. Men senatè e. Gen wout ke m pa t ap fè, gen wout ke m pa t ap janm fè, gen wout ke m p ap janm fè. Paske tout lavi m, tout lavi m, se fè sa ki pozitif. Men Morvan toujou repwoche ou kòm moun ki trè konekte a Jacques Quetant. Li repwoche lòt moun tou, men ou menm li pa menm lache w kòm moun ki ap brase pou Jacques Quetant. Bon, e sa di, m p ap janm inyore sa, ke m se yon moun ki te konekte a Jacques Quetant, paske a lepòk Zenglen, A lepòk Zenglen, te gen Big Family, ki te Big Family, te gen yon ekip nèg se te Zenglen, te gen La Familia, yon ekip nèg se te Djakout. E a chak fwa ke nou antre, se te toujou pou ekip nèg sa yo ke Zenglen antre vin jwe. Lè Zenglen antre vin jwe, e misye, e se te fanatik Zenglen, ou konprann, te toujou la ansanm avèk nou. E lè ke m retounen vin Ayiti, aprè ke mwen kite Lèzetazini, m vin Ayiti, Misye vin m rantre, te gen plizyè moun ki vin chèche m. Epi se lè sa a, mwen menm a misye vrèman, nou toujou konekte. Sa vle di ke m ka zanmi nenpòt ki moun. M ka zanmi nenpòt ki moun. Men li pa ba w machin. M ka zanmi nenpòt ki moun. M ka fanmi nenpòt ki moun. M ka gen nenpòt ki pitit. M ka gen nenpòt ki fiyèl, nenpòt ki tonton, nenpòt ki matant. Kèl rapò? Men li pa ba w machin. Men, ban m machin, se t ap yon bagay ki t ap, menm si l ta ban m machin, li ta ban m machin, li ban m kay. M pa bliye ke m te yon sipèsta. Pa bliye ke se Gracia Delva. Yon sipèsta se menm jan yon nèg, yon atis, ou wè sa k rive Neymar. Sa k fèk pase Neymar la. Sa vle di kisa yon nèg ki yon sipèsta, yon nèg ki yon atis, se nòmal. Misye note, yon nèg ki ban m machin. M te gen plis ke, e pa misye sèlman ki ban m machin. M te gen lòt moun ki ban m machin. M te gen Mercedes. M te gen plis ke 7 a 8 machin. M te gen yon Cadillac, m te gen yon Mercedes, se yon mennaj ki te ban mwen l. Ou konprann? M te gen yon Nissan Patrol, se yon lòt zanmi m ki te ban mwen l. Ou konprann? M gen plizyè machin. Sa vle di ke yon atis se menm jan yon nèg k ap sèvi nan yon restoran. Fanatik ou fè w kado. Gen se machin, men gen moun ki fè m kado. Gen moun ki fè m kado de lòt bagay ki pa machin. Gen moun ki fè m kado tè. Pandan ou chèf la, senatè oubyen depite, moun sa yo ki fè w kado a, yo pa mande w anyen? Yo pa mande w fè anyen pou yo? Yo pa gen pou mande m anyen. Yo pa gen pou mande m anyen. Se yon atis, monchè. Moun ki ta mande m anyen. Se menm jan mwen menm si m te mande, si m te peye w pou w te vin fè emisyon, m t ap mande w pou w pa poze m tèl kesyon, pou w poze m kesyon. Men m etone gon nèg ki di, gon nèg ki di yo peye m pou m. M etone, se nòmal. Mwen menm kòm yon nèg k ap chante, se nòmal yon nèg ou fè m kado, ou pa gen pou mande m fè anyen. Sèl sa w gen pou mande m byen chante. Se yon atis ou fè kado. Se yon sipèsta m ye ki rantre, ki gon pwoblèm. Tout moun konsyan ke m t ap vwayaje, oke, tout moun konprann ke m fè yon sakrifis alepòk kòm jèn gason, kòm m nan Zenglen, so 5 dwèt, oke, fòk m te vin Ayiti, alepòk m pa t gen chwa, oke, paske se te moman pasyon m, emosyon m, oke, si w te di m pa vini, m t ap vini, men se pa mwen ki t ap mennen djaz la, m pa t manadjè. Yo ban m yon paspò ameriken, m vwayaje avèk li, m gen de pwoblèm. Se paske m vwayaje avèk yon paspò ameriken. Paske alepòk, petèt, m te pè, m pa t konnen lè Zenglen vin a 43 devan m. M panse ke m ta ka pèdi plas mwen nan djaz la. Epi, m pa gen chwa. E se pa mwen ki te fè paspò a, e pa mwen ki te genyen l. Se ban mwen yo ban mwen l. Men mwen menm, emosyon m, pasyon m, pou m te vini Ayiti, pou m te vin chante, alepòk m te oblije vini. E lè m vini, lè m retounen, m gen de pwoblèm. E se sa ki koz ke m te retounen Ayiti. Men li plis ke nòmal, se pa machin sèlman. Men m jwenn plis ke machin, paske m jwenn lanmou. M jwenn Ayisyen ki sipòte m, ki kenbe avèk mwen. M jwenn lanmou. E lanati ki toujou avè m tou. Èske w konprann sa m vle di w, frè m? Sa vle di ke sa misye ap repwoche, m panse tout sa m ap di w lan, tout sa se de bagay epòk atis. Se sa k fè m di w misye se yon atis. Sa se bagay nèg ki konn ap fè diskisyon, Gazzman, Gracia anba pye bwa. E kòm misye kounye a, misye ap fè emisyon, epi bon, misye se yon nèg petèt, pa konnen, misye yon nèg ki obsede avè m, man. So, misye toujou pale de mwen. Mwen, m pa gen pwoblèm avèk misye. Paske m toujou ri misye, paske premye fwa m ap tande misye, m ri misye. Li t ap pale de machin, yon lè misye ap pale de bouren. Men m vin konprann ke se pa fòt misye. Petèt, paske si petèt se moun k ap enfòme l yo. Antanke jounalis, se si ke m panse ke yon jounalis, ou gen dwa sa, ou gen dwa sa, ou gen dwa, se yon pouvwa ke w genyen. Dayè, se yon pouvwa ke w genyen pou ke gen de dosye pou chache konnen l. Ok, pou ankete sou li. Ya, se nòmal pou ankete. Men lè w ap ankete, li enpòtan. Li enpòtan lè w ap ankete, paske mikwo se yon gwo bagay. Li enpòtan lè w ap ankete pou n pa pèdi tout entwodiksyon lan, pou n pa pèdi tout cham, hein, pou n pa pèdi lanmou, pou n pa pèdi laverite, pou di laverite. Fò pa pran tout lavi w ap ankete, w ap ankete, ke se manti, manti, manti. Sa, se yon pwoblèm. E se li ki koz ke gen anpil lòt animatè ki petèt serye anpil ke yo pa respekte. E sa ki fè jodi an, fòk nou dakò. Fòk nou tout ansanm dakò. Nan tout sektè kote nou ye, gon gwo pwoblèm. Gon gwo pwoblèm. Fòk nou reflechi sou li. Donk, èske ou vle di m la a, afè Anèl Joseph la, se yon bagay yo monte de tout pyès kont ou? Bien sûr. Ban m eksplike w. Ban m reponn ou byen vit. Paske dcpj ap fè manti sou ou, tout bagay. Non, tande, tande, tande. Kòm jounalis, kòm jounalis, te gen yon gwo seyans ki te fèt yon lè nan palman an. Lè sa a, prezidan komisyon Sekirite a, jistis lan, te envite chèf polis lan te vini. Lè yo t ap pale de lapolis kominotè ki te antre nan Vilaj de Dye, nan palman, nèg ap pale de moun. Gracia Delva, m pa menm konn sa nèg ap pale a, de Vilaj de Dye a. Alepòk lè sa, si n sonje te gen yon asanble nasyonal, e prezidan Lambert pa t ka prete sèman paske prezidan Lambert te di machin yon depite te gen de pwoblèm, tout sa nan seyans la. Men m pa t janm sispèk lè sa. Paske m pa t menm konn sa k Vilaj de Dye a lè sa. M pa t menm konn sa k rele Anèl la lè sa. Yo t ap pale de misye ki te chèf Vilaj de Dye. Men ou se nèg Latibonit. Mwen, tande m ap pale avè w. Mwen mete tout moun an defi. Mwen mete tout moun an defi. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa enstitisyon an. Kèlkeswa Digicel, bagay, Natcom, tout moun nèt. Si yo jwenn mwen menm Gracia Delva k ap pale avèk Anèl avan ke misye retounen Machan Desalin, monchè. W ap bay moun nan tout sa w genyen. M t ap bay tout sa m gen, m t ap bay tèt mwen. Si yo ta jwenn mwen menm Gracia Delva te konn pale avèk Anèl avan l tounen Machan Desalin. Men sepandan, lè Anèl tounen Machan Desalin, lè l retounen, ou di se nèg Latibonit. Lè l retounen Machan Desalin, menm si w di toutalè a, 2010 m pa t konn Anèl, m pa t fè eleksyon avèk Anèl. M pa t fè eleksyon avèk Anèl, m pa t konn Anèl, m pa t konn kiyès ki t Anèl la. M pa t konn sa, m pa t konnen l. 2010, 2000, m fè eleksyon ankò, dezyèm fwa, m pa gen kenn rapò avèk gang, avèk Anèl. Machan Desalin pa t ap padone m sa jodi a. M senatè, m pa t konn Anèl. Men sepandan, lè Anèl retounen Machan Desalin, e n ap pale laverite jodi a, e se vre pou n pale klè. Machan, Anèl retounen Machan Desalin. Gen 3 bagay ke m te ka fè. Paske youn nan bagay pou nou konprann, reyalite Pòtoprens lan pa menm jan ak reyalite pwovens lan. Jodi a, lè w Pòtoprens, Leta devan w. Tout ministè yo la, chèf polis la la, tout moun la, tout moun, EDH la, imigrasyon an la, tout moun la. Men lè w nèg ou chèf an pwovens, pa egzanp, ou depite, ou senatè, ou an kominyon avèk popilasyon w, ou vin Leta. Paske, menm lè moun nan bezwen imigrasyon, se ou menm. Lapolis la, se ou menm. Lajistis la, se ou menm. Maryaj la, se ou menm. Kominyon an, se ou menm. Batèm nan, se ou menm. Si yon nèg ka kase tèt madanm li, se ou menm. Li di Leta a menm, ou vin Leta a. Lè Anèl vin retounen machan, Alvinès, w ap byen konprann mwen. Lapolis fèmen pòt li. Komisarya fèmen. Lajistis kouri. M gen 3 bagay pou m ta fè avèk Anèl ki retounen vin machan. Premye bagay la, kòm chèf, se ta gade avèk lajistis, lapolis ansanm, pou n te ka travay ansanm, kòman ke pou lalwa ta aplike. Lapolis, lajistis pa egziste, yo tout kouri. Dezyèm bagay la, se ta batay avèk Anèl pou m ta goumen avè l. Se zam li gen, m pa gen zam. Fò m ta mete yon ekip, yon lòt ekip anfas li pou m ap goumen avè l, m pa t gen. Men twazyèm bagay la ki te pi saj, ou konprann, avèk sa ki te pi saj, e ke m te oblije fè, ke m pa t gen chwa. Paske ke m te konn abitye fè, ke m te konn fè depi lè m te atis pou lapè, te konn toujou ap pale avèk jèn gason, avèk jèn fanm anndan geto a, antre al pale avèk yo, ke m ka pran yon lòt wout. Paske Gracia Delva m te ka menm jan avèk yo, men m pran yon lòt wout. Sa di, mwen menm kòm atis, zam nan se pa la. E Machan Desalin, nou pa gen koutim sa, nou pa gen mès sa. Sa n ap vin fè la, sa w ap fè la, p ap bon nan vil lan. Lè sa m te konn pale avèk li. E lè m pale avèk misye, e misye, sa misye li menm te konn rele m pale avèk mwen. Misye fè de bagay pale avèk mwen. Sa misye di m e m ap di l la jodi a. E m ap di l pou tout moun konprann sa. Anèl Joseph, misye antre Machan. E gen moun Machan k konn sa. Misye rele m, m pa t konn misye. Misye di Wawa, depi mèt Titine ap kite bouk lan, ou pa di m ou anfas mwen. E manman m rete Machan. Depi mèt Titine ap kite bouk la, ou pa di m ou anfas mwen. E m nan glas, m ap vann glas, m gen izin mwen, Machan, e gen, alepòk, gen tout lòt biznisman, tout moun. Se anmwe, se tèt chaje. Telefòn mwen, dyaspora, tout moun pa gen lòt moun y ap rele, se Gracia. Se sa m sot di w, Gracia. E se sèl mwen, kòm otorite. M pa gen zam pou m goumen a misye. M pa ka arete l, m pa gen lajistis, m pa gen lapolis. Donk ou kolabore avè l? M pa kolabore avè l. M pa kolabore avè l, silvouplè. M pa kolabore avè l. Men sa w fè, kijan w fonksyone? M pa kolabore avè l. M pa kolabore avè l. Lè misye fin di m sa, lè misye fin di m sa, mwen di misye, nou pa ka pran sa nan bouk la m sote petwòl. Kesyon nèg k ap antre petèt gen, ou vin wè yon pakèt nèg nan bouk la la, ou vin wè yon pakèt moun moun pa konnen, e ki ka vyole pitit moun yo. E misye vin rete machann, m rete machann, e misye se yon nèg, e gen defwa lè misye rele m, lè misye rele, misye ap rele m, tankou nan mwa fevriye, lè yo te jwenn misye t ap rele m, pale avè m anpil, se lè sa misye t ap envòlv machann, misye t ap pale de foutbòl, misye antre machann, misye fè chanpyona foutbòl nan katriyèm seksyon, oke, misye fè chanpyona foutbòl, misye fè Sen Jozèf prale nan menm mwa mas wè bagay sa t pale anpil la, misye t ap rele m, se nan seksyon, se fèt Sen Jozèf ke l te ye, se Pòs Pyero, tout moun konn sa, misye te la, misye pentire legliz, misye fè yon ekip bagay, sa vle di ke misye anndan Pòs Pyero a, Gracia, misye lè misye rele m, Gracia Delva, senatè, ban m di w sa, ban m di w sa, mwen konnen kote biwo w la ye, machan, paske mwen se yon moun ki konn tout peyi a. M sonje biwo lè w fin kite antre vil la etc. Prèske bò meri etc. M konn biwo a pratik. Non, biwo m sou gran ri a. Biwo m sou gran ri a. Wi, sou gran ri a. Mwen prèske konnen l etc. Yon gran chèf tankou w ki nan komin ou, yon nèg vini l vin fè dezòd sa, lè m gade kantite sekirite w genyen, lè m gade kijan w gen anpriz nan vilaj la, moun yo renmen w tou dayè, sa a se pa yon sekrè pou pèsonn, yon nèg al machan, si gon moun ki popilè machan se ou, sa vle di yo renmen w. Bon, yon nèg vini konsa, nèg a e ajenou l mete w wi, kounye a w oblije kolabore avèk li pito? Fò tande, fò tande, fò tande byen. Gen, ou pa ka itilize mo kolabore. Se sa w fèk t ap di jounalis. Non, e si w jwenn yon lòt mo, mete l, pase mwen menm. Se sa ou t ap di, se sa w t ap di anba mesaj la moun nan t ap di an, wi. Ou pa kolabore, pa kolabore. Sa vle di ke jodi an, fò n dakò, fò n dakò ke, mwen ap repete, tout moun kouri kite vil la. Lapolis, lajistis kouri kite vil la. E misye sèl mèt e senyè, ok, misye rele m, misye rele m, lè misye ap rele m nan telefòn, lè se fèt, lè l ap fè foutbòl, lè l ap fè, lè l ap, bon, misye pentire legliz. Sa w ap eksplike la, Eminence? Li pentire legliz nan, nan. Nan peyi a, tankou di m oblije kolabore, tankou se mwen, tankou m se yon vye moun ki kwè la m pa gen moral. Bon, nèg la pentire legliz. Sa w ap pale la, monchè Yves, man? M ap pale yon popilasyon, m ap pale yon popilasyon ki an danje. M ap pale yon popilasyon ki an danje, ki pa gen lapolis, ki pa gen lajistis. Dyaspora ap rele m, tout moun ap rele m. Epi kòmsi yon moun pral mande m pou m kwaze bra m. Popilasyon m an danje. Ou mèt te, manman m an danje, popilasyon m an danje, manman m an danje. Kèlkeswa moun nan lisifè ke l te ye m t ap pale avè l. Se sa lisifè ke l te ye m t ap pale avè l. Pale pou m di l verite. Pale pou m di l kote l prale a pa la. Pale l pou m di l kote l sòti l vin fè sa l ap fè a. E pa nan lakou sa. Pale l pou m di kote l sòti a. Menm si l se moun lakou a, menm si se la l sòti, menm si se moun machann ye, men nou pa t konn sa l t ap regle, li pa ka vin fè sa la. Sa se pa kolabore. Lè m te atis pou lapè, antre anndan geto a, al pale yon nèg ki gen zam, se pa kolabore. Se al pale avè l. Se pa kolabore. Jodi an, kòm atis, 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 m te gen dwa pou m ap pale avèk yon nèg ki gen zam nan men l. M gen dwa pou m di l ke m se pitit yon machann pen. M gen dwa pou m di l ke m se yon viktim tou menm jan avè l. M konprann ke l viktim. M konprann ke l viktim se enjistis. M konprann ke l viktim de pakèt bagay ki fè ke jodi a l gen zam nan nan men l. Men l ka depoze l. M ka pale avè l. Pale avè l pa di kolabore avè l. Gon gran diferans. E se sa w sot di toutalè a, nan, si m byen konprann nan entwodiksyon, w konprann, Yves? Paske ou wè jan nèg yo t ap gentan di w m peye w, m pa peye w, m pa t kolabore. M te pale pou m te kapab pwoteje pèp mwen. Mèsi paske ou te pran tout dispozisyon pou te gade videyo a ansanm avèk nou. Nou di ou mèsi anpil paske ou toujou la pou ede nou avèk paj Plezi Info a e chanèl nou an ki se Plezi Info YouTube. Pa bliye fè nou rive a 10K abòne konsa n ap gen plis bagay toujou k ap vini. Nou di yon gran mèsi avèk piblik Plezi e Enfo a. Babay, m ale pou yon lòt videyo.